Bonjou, bonswa, se zanmi pa w, Ajikatèk TV, e mwen swete ke nan non Bondye ki gen tout pouvwa ou anfòm. Si w apèn rive sou chanèl sa zanmi m, n ap mande pou bay videyo sa yon like, si w potko fè pati chanèl la, n ap mande pou abòne avèk chanèl la, yon fason zanmi, e w ap kapab rete konekte avèk chanèl sa ki se chanèl Ajikatèk e TV zanmi. Jan w ap swiv lan la zanmi, grenn bagay w ap fè pou nou la se bay videyo sa yon like, e ou menm k ap koute nou la, gade videyo sa jiska lafen, paske esplikasyon nou pral bay sou boul yo, esplikasyon nou pral bay sou boul yo, y ap vrèman enpòtan, ok? Yèswa la nan tiraj New York e Florida, nan New York yo te bay 0 19 76 02, nou pa t bay anyen nan New York, e nan Florida yo te bay 723 57 10, e nou te bay dezyèm lo a nan Florida. Men nou te gen 10 01 an, nou pa t chwazi l. E nou pa t chwazi l, e men se 57 la, e se ladan, se li menm nou te chwazi, e nou bay dezyèm lo nan Florida. E nou pral frape la pou tiraj 2 zè 30 ak 1 è 30 lan la, nou pral wè sa nèg yo pral di avèk nou. E prent boul ki pwobab pou jodi a la, se prent 7 oubyen prent 0. Bòlèt lan kapab tire an prent 7 oubyen an prent 0. M pral fin ekri boul ki pwobab, aprè pou m ba nou boul, e pou n al jwe avè m, si toutfwa n ap pran chans avè m. E premye boul, e nou jwenn daprè metòd nou, e nou jwenn premye boul sa la ki se 62, yon bèl pwobabilite. E aprè 62, nou jwenn 69. Ok. E aprè 69, nou jwenn 15. Aprè 15, nou jwenn boul sa nan metòd nou ki se 21. E aprè 21, nou jwenn 79. E aprè 79, nou jwenn boul sa la ki se 14. E aprè 14, nou jwenn 58. E aprè 58 la, nou jwenn boul sa nan metòd nou la ki se, nou p ap kontinye la, n ap kontinye pi ba. E aprè 58, nou jwenn boul sa la ki se 24. Aprè 24, nou jwenn 73. Aprè 73, nou jwenn 29. E aprè 29, nou jwenn 72. E aprè 72, nou jwenn 31. E nou jwenn 31. Ok, e aprè 31, nou jwenn 58. Zanmi fanmi m yo, e sa yo la, e sa yo la, sa yo se boul sa yo ki pwobab, e selon metòd nou, e jan w ap gade a la, e nan espas sa la, m pral ba nou boul pou n al jwe avè m, e n ap ekri boul peze. Nou ekri boul peze, ok? Men avan sa la, gen yon lis trè enpòtan ke nou pral pase sou li. E malgre la, lis la m konnen jodi a la l ka fè m wont wi. Paske m pa gen 08. Lè yo bay 57 yè swa la ki egal 47, 47 74, 2 boul sa yo bay yè. Nan lis la la nou rete 08, 79, 77. M konnen, m konnen w ka fè m wont 08, men m pa jwenn li nan metòd mwen. Se sèl 79 nou genyen la. Sèl 79 nou genyen, loupin 76. E answit la, n ap desann nan lis sa la, pa t genyen ki te bay. Yè swa la, yo bay 19, ki egal 99, 33, 2, 0. Nou poko konnen si n ap bay nan boul pè sa yo. N ap desann la, pa t genyen ki te bay. Yè swa la, yo bay 10, ki egal 0, 5, 25. Nou pa t jwenn yonn nan metòd nou. La pa t genyen ki te bay. E nan lis sa, yè swa la yo bay 02 ki egal 22. 22 a pa lèd, boul retounèl. E pa t genyen ki te bay la. Yè swa yo bay 23 ki egal 43. 23, 32, nou pa t jwenn 43 nan metòd nou. N ap desann la. Yè swa yo bay 21, 02 20 ki egal 21. Nou gen 21 an la. N ap swiv la, pa t gen ki te bay. Kèt. Gen yon boul m te dwe, m pa jwenn nan metòd mwen la k ka fè m wont wi. Yè swa yo bay 57 75 ki egal 56 92 09. M pè 56 wi, men m pa jwenn li nan metòd mwen. Antoulèka, sèl 92 29 la nou te jwenn. Men 56 la m pè l. Paske yè la yo bay 10, ekivalan 10 se 56. Kounye a nou prale nan lis sa la, nou prale nan lis konpayèl nou oubyen ekivalan. Yo te bay 19. Boul ki mache a 19 91 se 96 46 41. Nou gen ni 69 96, e nou gen ni 14 41. Nou prale pou 76. 76, 67, se 17, 12, 62. E nou te gentan chwazi 12, 21, e nou gen 62 a la. Ok? Kounye a nou prale pou 02. 02 a se 07, 52, 57. Nou pa t jwenn yonn nan metòd nou. Kounye a nou prale pou 23. 23, 32 a la se 37, 87, 82. Nou gen 37 la la, wi. Sa rele 73. 37, 73. Nou prale pou 57. 57 se 52, 07, 02. Nou pa t jwenn yonn. E nou prale pou 10. 10, 01 se 51, 06, 56. E nou gen 15 lan la. Ok. Kounye a la zanmi pa m, nou gentan chèche la, e boul nou jwenn daprè rechèch. Kounye a la nou menm nou pral fè chwa boul pou nou peze. Premye boul n ap peze avè m, nou p ap peze lòt grenn boul kòm premye, n ap peze 62. Paske yo bay 02, 02 mache a 72, li mache a 62. Men 62 deyò lontan. Ha! Nèg yo panse ke m ap bliye 62. Chak fwa yon boul soti. E la nou gen 76 ki mache a 02, avèk 62 nou gen 02. E m p ap bliye 62. Premye boul n ap pral peze pou mwen la, n ap peze pou mwen. E n ap peze 62. E premye boul la, n ap peze 62. Ok? N ap peze 62. E apre 62 la, boul n ap peze pou mwen, nou dwe peze sou grenn boul sa, wi, ki se 15. Yo bay 10 ki mache a 15. Yo bay 23 ki mache a 15. Yo bay 76 ki mache a 15. Ok. 15 lan la, se yon boul tèt chaje pou jodi a la. E apre 15 la, zanmi m, boul n ap peze pou mwen apre 15. N ap peze sou grenn boul sa pou mwen apre 15 la, ki se, nou dwe peze sou 21 wi la. 23 mache a 21, 76 mache a 21, 02 mache a 21. E nou dwe peze sou 21. E m kwè 10 mache a 21 tou. E 21 se yon bèl boul. E li deyò lontan. Li deyò lontan. E apre 21 la, boul n ap peze pou mwen. N ap peze fò sou grenn boul sa la ki se 73. E 23 mache avè l. 73 la. E m gen yon metòd, m jwenn boul sa twòp fwa nan metòd mwen. Se boul m jwenn plis fwa nan metòd mwen la wi, 73. E nou p ap ba l vag non la, 73. M jwenn boul sa yo twòp fwa nan metòd mwen, baba. E apre 73 la, boul n ap peze, n ap peze fò sou 14. Paske yo bay 57 ki mache a 14, 19 ki mache ak 14. N ap peze sou 14. 14 deyò lontan. E apre 14 la, boul n ap peze pou mwen, e nou gen dènye boul sa la, n ap peze l pou mwen ki se, ou met 58 de fwa la. M pa konn pou ki rezon, men 58, Men 58. Antoulèka, n ap peze 58. Ok. E se konsa nou kanpe la pou jodi a la, pou tiraj 2 zè 30 oubyen 1 è 30 la. Ok. Zanmi sa yo se boul sa yo ki pwobab la. Kounye a la nou pral ba ou boul pou kore. Nou gen 69 ki bèl, kòm yon boul retounèl ki te bay lan Florida. E nou gen la, nou gen 24. 24 la pou bèl anpil. 24 bèl, men n ap plis kore 69. Paske nèg yo plis kanpe an retounèl, n ap kite 24 nan pwobabilite, n ap plis kore 69. Ok? Ok, e nou plis kore 69. E nan boul sa yo la, boul nou pral plis peze pou mwen. Boul n ap peze pou plis kòb, nou gen 62 a la. Waw. Sa e plim. Nou gen 62. E apre 62 la, nou gen 73. Nou gen 21. E n ap kite 2 pwent 1 sa yo la nan mitan la e nou gen 58. Ok. 4 boul sa yo la, se anba yo n ap mete plis kòb. 4 zanmi sa yo la. Ok. Se anba yo n ap mete plis kòb. E sa yo tou nou konnen met ti bagay sou yo. Epi kore 69. Kounye a la nou prale pou loto 3 chif. Metòd la fè nou konnen bòlèt lan, prent loto 3 chif bòlèt lan, yo ka bay li an prent 6 oubyen an prent 7. N ap pran prent 6. N ap fè 662. Jodi a ka gen boul pè. N ap tann. Yo ka pa bay boul pè epi yo tire bòlèt la konsa, yo fè 66 repete nan prent. Nan prent loto a yo konn fè l, n ap fè 662. M santi jodi a ka gen boul pè wi. N ap fè 673. E n ap fè 658. N ap fè 621. Ok. E se konsa la nou kanpe an loto 3 chif. Kounye a nou prale pou ti bout maryaj yo. Nou prale pou ti bout maryaj yo. Ti bout maryaj n ap fè la. N ap fè ti bout maryaj nou la, 73 14 avan. E answit la, n ap fè 58 15. E? 58 mache a 14. M pa ka pa, m ap kite sa nan loto 4, 58 14. E n ap fè 62 21 pito. Waw. E n ap fè 15, n ap fè 15 69. E answit la zanmi m, enben nou pap kite 58 14 la, n ap oblije fè maryaj la avè l wi la, nou pap bay vag non. Ok. E kounye a la nou prale pou loto 4. Loto 4 zanmi n ap fè 15 14. N ap fè 73 62. E n ap fè 21, n ap fè 21 79. Malgre m pa bay peze 79, n ap fè 21 79. E answit la, n ap fè 62, 58. Ok. Konsa la nou kanpe. Kounye a nou prale pou moun k ap jwe e boul pè. E boul pè la, nou gen boul pè sa ki se 22 kòm yon boul pè retounèl. Paske bòlèt la kanpe an retounèl. E nou gen 99, paske yè yo bay 74. Nou gen 2 0, koz yo bay 19. E nou gen 11 kòm boul retounèl. Boul. E nan boul pè yo la, sa n ap plis peze pou mwen, n ap plis peze 2 0, 22, 99. Men, depi w wè 99, ou wè 66. Depi w wè 99, ou wè 66. Si yon moun ou renmen 99, pa bliye 66, paske 99 la li egal 66. 99 egal 66. E pa neglije like, e se la nou met fen. Baw. Eskize m wi paske m ajoute yon grenn boul pè. Se paske m wè yo, gen yon fwa m te bay 99, nèg yo pouse nou 66. Nou pa vle pran nan kou sa. Se la nou met fen. Baw.